Aprè w fin gade videyo sa, m ret kwè w pap janm bloke nan kesyon kreyasyon kont PayPal ankò, pe enpòt e w ap viv Ayiti oubyen tou w ap viv Sendomeng. Sa k ap fèt zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m kontan rejwenn nou nan videyo sa kote ke m pral montre nou kòman nou kapab kreye yon kont PayPal pandan w ap viv Sendomeng. Videyo sa li espesyalman pou moun Sendomeng yo paske PayPal disponib Sendomeng. E men malgre sa gen anpil moun ki gen difikilte pou yo kreye yon kont, yo di swadizan yo pa jwenn aksè yo. Ok, nou pap pèdi twòp tan, nou pral antre nan videyo a dirèkteman pou nou kapab montre w kòman pou kreye yon kont PayPal depi Sendomeng. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo sa epi like videyo an pou YouTube ka rekòmande videyo sa avèk plis moun. Ok, e ann nou vanse. Premye bagay nou gen pou nou fè, nou prale sou Play Store, n ap telechaje e aplikasyon PayPal la. Si ou menm ou itilize iOS, ou prale sou App Store. Lè ou rive sou entèfas sa la, kòm etan done se yon kont n ap kreye, ou poko genyen l, w ap fè e w ap klike nan pati ki di ouvri en kont lan. Kounye a la, w ap mete adrès imèl ou la. W ap mete adrès imèl ou epi tou, lè w fin mete adrès imèl lan la, kounye a nan pati sa, w ap mete nimewo telefòn Sendomeng ou an. Paske nou la, nou wè li tou sou Sendomeng, ou wè li gentan bay +1 an. N ap mete yon nimewo Sendomeng nan plas sa la. Kounye a la, kòm etan done se pou yon moun m ap kreye l, m pral pran nimewo moun nan sou WhatsApp li te voye l ban mwen. Ok, m ap kole l la. Nòmalman, m gentan vini ansanm avè l, m kole l. Kounye a la, ban m fè yon ti aranjman la. M retire ti espas sa. Annapre, m pral fè suivan. Kounye a la, m fè suivan, m ap tann. Ok, kounye a yo di yo voye yon kòd ban mwen sou nimewo telefòn nan. Kisa m ap fè? Etan done se pa pou mwen kòd lan, e m pral gade, m te di moun nan nenpòt kòd li wè k monte pou l voye l ban mwen. M pral gade si l gentan voye l sou WhatsApp lan. Ok, la l poko voye l, ban m di misye voye l ban mwen la. Voye. Oh, li genlè ap voye l ban mwen. Voye kòd la pou mwen. Ok, genlè l te twò ap ekri l. Kounye a la, m ap tann li voye kòd la ban mwen epi tou pou m ka kontinye pwosesis la. Voye kòd la rapid, ti bway. Ok, la l voye kòd lan la. M pral kopye kòd lan. Waw. Yo genlè pa ban m aksè pou m kole kòd lan la. Non, yo pa ban m aksè non. M pral regade l, m pral regade l guys pou m kapab avanse. 957 493. 957 493, pa gen pwoblèm. La nou pral mete l 957 493, ok. Kounye a la, m pral kreye yon modpas la. Men etan done l te gentan di m ki modpas pou m mete, m p ap bezwen kite nou wè ki modpas lan, m ap koupe videyo an epi tou m ap tounen. Nòmalman, m fin mete modpas lan la. Kounye a m fè suivan, fè plus tard. E la, kounye a, m pral mete non, prenon moun nan. Epi yo mande m yon dezyèm prenon, moun nan pa gen dezyèm prenon, m ap just mete prenon moun nan. M ap kòmanse ekri l la, men nou p ap fin wè tout. Ok? Ya, kounye a la m fini la. Nan pati Repiblik Dominikèn nan, n ap chanje nasyonalite a, n ap mete l sou Ayiti. Paske ou pa gen pyès dominiken, w ap mete l sou Ayiti, epi tou w ap chwazi paspò. La, misye gentan voye foto paspò a ban mwen. Nòmalman, l voye foto paspò a ban mwen, m ap chwazi paspò pou m kapab mete nimewo paspò a. Pandan m ap met nimewo paspò a, ok, m pral pran nimewo paspò a la. Ya, m fin pran nimewo paspò a. Kounye a la, m pral kòmanse ekri l la. Ok, n ap met dat de nesans nou, nimewo paspò a. Ok, e la, nou pral mete adrès lan la. Nou pral mete adrès lan la, ban n gade nan ba de rechèch lan la, nou kapab tou jwenn li ki se Punta Cana, Punta Cana. Ok, Punta Cana, Altagracia, 23000. Ya, m fin met adrès lan, kounye a m pral kòche ti kaz sa la, epi tou pou m fè aksepte epi ouvrir un compte. Ok, pa bliye, m mete PayPal lan sou Sendomeng. Ok, la, e sa e non itilizatè moun nan. N ap fè yon ti bouche la pou n pa wè. Epi tou, m fè kontinye. Lè m rive la, yo di m konekte yon kat, m fè inyore. La yo di m senkwonize kontak, epi tou, m jere sa konsa m lage. La nòmalman n ap gade nou wè, e kont PayPal lan li menm li deja fin kreye la. Trè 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 fasil, kont PayPal lan deja fin kreye. Kounye a lè w rive nan entèfas sa, kisa w gen pou fè? Nòmalman fòk nou konfime email lan. Nou pral konfime email lan la. N ap klike sou konfime email. N ap gade bò kote email lan la, gon ti pati ki make konfime an ble. N ap klike sou li pou nou kapab konfime email lan. Ok, nou klike sou li la. Yo di nou, swadizan nou konfime avèk Google oubyen tou yo voye yon kòd ban nou. N ap chwazi pou yo voye yon kòd ban nou. E pou l ka pi senp, n ap chwazi voye kòd lan pou nou kapab al pran sou kont Gmail lan la. Wi, li genlè pa mache non. Envoyer un code. Ok. Ya. Kounye a yo voye kòd la ban nou sou Gmail lan la. Nou pral pran. M fè yon ti refresh. Ok, l monte. Kounye a m ouvri Gmail lan la, m kopye kòd lan. Lè m fin kopye kòd lan la, kounye a m ap tounen sou PayPal. Tounen sou PayPal pou m ka kole kòd lan la. Ok, 18. M fè suivant. Nòmalman, konfime a vole la, nou pa wè kote l fè. Sa vle di, kont lan la, li konfime, nòmalman. Kounye a la, nou rete kèk ti etap pou nou fin konfime l 5 sou 5. Men rès etap yo pa enpòtan. Depi w fin konfime email ou, konfime nimewo telefòn ou, kounye a la ou ka konfime pwofil ou. Pou konfime pwofil la, kisa w gen pou fè? Ok, pou konfime pwofil la, w ap just ale nan pwofil ou, ou ale nan pwofil ou, w ap klike kote w wè k make configurer votre compte lan, epi tou klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap voye w nan pati kote w wè valè sa ki deja konfime yo, epi sa k poko fini yo. Sa k poko fini yo e 3, sa k konfime deja yo se 2, ki se nimewo telefòn ou ansanm avèk Gmail ou. Kounye a la, sa w ap fè, w ap pran yon foto sou galeri telefòn ou, m pa konnen si toutfwa ou genyen, ou vle fè sa, paske sa pa vrèman enpòtan. Sa vle di PayPal mete etap yo, men li pa vrèman, vrèman gon siyifikasyon, kòmsi ki gon efè sou kont lan. Men nòmalman mwen m ap eseye fè l pou misye, pou m kapab jere sa. Ok, m fè ajoute foto an la. M pral chwazi yon foto. M pral chwazi yon foto pou m ka mete pou misye. M pran nenpòt foto. Se pa yon bagay kòmsi nèg la te di m fè. M met nenpòt foto. M met nenpòt foto ti radyo la, m fini. Ou wè la, yo di nou 3 deja konfime. Kounye a l rete 4 lan ansanm avèk kont bankè a. Men ki pa enpòtan. 4 la ni kont bankè a, youn pa enpòtan. Paske san 4 lan w ap ka resevwa epi voye lajan. San kont bankè an, w ap toujou ka resevwa epi voye lajan. La m pral eseye fè yon tès la gad si m jwenn Legacy la, m voye yon ti mwayen ba li. E si misye te gen mwayen la, oubyen tou m di Legacy voye yon bagay pou mwen. Ok, m di voye 100 dola pou mwen la Legacy. M fè yon demann de pèman la. Epi tou m pa fè konfime a paske l pa enpòtan, paske pa gen kòb la vre. Pa bliye abòne epi n ap kwaze.